Aleluya. Merci Seigneur. Bienvenue à tout frè m ak sè m yo ki tande ribrik biblik, se sè nou an Kris, sè Michel. An nou di mèsi à notre Dieu Tout-Puissant pour la présence du Saint-Esprit parmi nous ce matin. D'âge en âge, tu n'as pas changé, ton amour se renouvelle chaque matin pou nou menm. An nou di Bondye mèsi pou sa. Kèlkelonswa kote ou va prale maten an, nou di Bondye deja konnen. E li gade sòti w, li gade antre w. E ke li mete yon kouwòn de fe de pwoteksyon nan anviwònman fami ou, pitit ou, kèlkelonswa kote yo ye. Gen ki ka nan kolèj ki byen lwen de ou, gen ki kapab nan travay, gen ki kapab nan lòt peyi. E kèlkelonswa kote yo ye, pandan ou menm antanke paran w ap entèsede pou yo, w ap priye pou yo, e ke Bondye li menm dans son amour infini nan wayòm ni, delege dè zanj pou ale pwoteje yo, pwoteje mari w, pwoteje madanm ou, pwoteje fwaye w, pwoteje sa w posede, pwoteje rèv ke w genyen e ke rèv ke timoun yo genyen. Alelouya, an nou di Bondye mèsi pou prezans li. Seigneur Dieu Tout-Puissant, merci pour ton amour infini. Merci pour ta servante sœur Michel. Merci pour la parole. Merci pour les frères et sœurs ki kanpe dèyè ribrik biblik. Alelouya. Merci pour toutes ces sœurs de la puissance cachée de la prière. M konnen menm si nou te ka pa tande, men m konnen ke an espri nou ansanm, e se sa k fè Lespri de Dye pami nou, paske li menm li di depi de ou twa rasanble, li deja pami nou. Nou salye nou maten an, nou salye kouraj ou. Rete fèm nan lapriyè. Rete nan pye Bondye. Ou kapab la lontan avèk yon rekèt de priyè, ou kapab la lontan avèk yon demand, men ki kote ou ka ale, ki kote ou vle ale si ou ta vle kite prezans Bondye? An nou rete nan priye Bondye. Frè m ak sè m yo, maten an nou vini avèk nou vini avèk yon sijè ki se padone. Le pardon. Ebyen, sa k fè se maten an, se sa ke Bondye chwazi pou li pote nan ribrik biblik pou frè m ak sè m yo. Se paske li menm sèl konnen nesesite a. Moi je ne fais qu'agir, moi je ne fais qu'obéir. Paske pou sèvi Bondye, ou bezwen yon kè ki kapab obeyi, ou bezwen yon zòrèy ki kapab tande. E ou ka wè pandan semèn nan, ou gen plizyè bagay ki ap vin jwenn ou, k ap vin jwenn ou jiskaske ou konprann sa Bondye vle ou fè a. Ebyen maten an, si pawòl sa se pou ou li ye, ke li jwenn ou kèlkeswa kote ou ye a, e ke l tonbe nan bon tè avèk bon angren pou l kapab pouse, jème, pou l kapab bay fwi ki kapab pèmèt ou navige vi sa mye. Ebyen, le pardon c'est nécessaire mon frère, le pardon c'est nécessaire ma sœur. Paske gen nou menm ki gen storage lakay nou, ki gen yon chanm ke nou mete espesyalman pou nou mete moun ki fè nou ditò. E pafwa gen nan moun sa yo ki mouri deja. Menm nan sistèm Etazini, si yon moun te dwe leta, depi l mouri dèt la efase. Men gen nan nou ki gen moun ki te fè nou de bagay epi moun sa mouri, jiskaprezan moun sa rete nan kè nou, nou kenbe l la. Nou pa vle lage moun sa. Ebyen, pawòl la pou ou maten an, Jezi bezwen plas anndan kè ou. Paske ou gen lontan w ap priye pou de delivrans, ou gen lontan w ap priye pou de benediksyon. Zanj yo desann avèk yo, men pa gen plas pou yo mete yo. Paske chanm ou konble avèk moun ki te fè w de bagay ki pa t fè w plezi. Chanm nan konble, pa gen kote pou yo mete les bénédictions que Dieu a déjà envoyées pour toi. Se pa tout moun ki gen pwoblèm Daniel te genyen ki priye epi priyè a rete. Paske lanj de Dieu ap goumen pou desann avè l, gen nan nou priyè nou monte, gras la desann. Men se jis kondisyon kè nou ki pèmèt, ki pa pèmèt ke nou resevwa l. Ebyen, jodi an nou vini pou n ale antre. Nan istwa ke Jezi te rakonte Pyè, lè Pyè te poze l yon kesyon pou l te di l, Seyè, konbyen fwa mwen dwe padone frè m si l peche kont mwen? Èske se sèlman sèt fwa? Gen nan nou ki pa menm padone yon fwa. Mwen menm mwen te nan menm kondisyon tou, depi w fè m yon bagay, mwen mete w apa, mwen fini ansanm avèk ou. Mwen pa di ke sa chanje non, si m deside lè moun nan fè m yon bagay, m di wè moun sa, li ka fè plis, ban m mete l sou kote. Men mwen padone sa l fè m nan, paske m p ap kite moun sa pran sa Bondye mete sou lavi m. Gen de moun ki nan antouraj ou, se kòmsi m ta di w se pikan l ye, menm jan nan parabòl la, lè pikan nan yon zòn epi yo lage yon grenn, semans lan pa fouti leve, paske pikan sa etoufe l. On moun k ap fè w fè kòlè tout tan, on moun k ap fè w sa k pa sa tout tan, on moun ou oblije ap priye pou Bondye padone w paske ou te mal reyaji avèk moun sa. Donk mwen ka konprann gen de fwa gen de moun ou padone l epi ou mete l sou kote, w ap priye pou li, pou li menm pou l chanje paske l ap blese moun deyò a. Men maten an, presizamman nou bezwen pou ou menm pou fè le nesesè pou w delibere kè w paske gen de bagay ke Bondye gen pou lavi w, kondisyon kè w pa pèmèt yo rantre. Gon moun ki pral antre nan lavi w, li pap ka sipòte yon moun ki gen ògèy. S on moun ki sansib, s on moun ki renmen padone, s on moun ki renmen diskite ti bagay ki te pase a epi li pase trè sou sa. Donk se moun sa ke w ap priye Bondye pou Bondye voye pou delivre w, pou fè ke ou gon moun nan vi w ke w ap viv vi sa a, men malerezman, kondisyon kè w pap pèmèt moun sa a etabli nan vi w, paske li pè jan de moun sa yo. Donk Bondye vin mande w pou fè yon chanjman, pou delibere kè w, pou fè yon chanjman, kite moun yo ale, lèse ale, lèse ale, padone, padone. Pli de 7 fwa, 77, 70 fwa 7 fwa, c'est ce qu'il a dit de faire. Paske gon istwa ke Jezi eksplike a Pyè pou l te kapab konprann prensip wayòm selès la, li eksplike l E ke gon wa, m ap pran egzanp yon wa, men li di yon master, ki te gen plizyè sèvant, e ke li te rive yon moman kote ke li t ap fè kontabilite moun ki dwe l. Gen yon sèvant ki te vin devan l ki dwe l yon pakèt talan, epi li di, Piske sèvant sa dwe m tan, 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 vann sèvant la, tout madanm li a, tout pitit li e tout sa ke l posede pou mwen menm. Pou m kapab jwenn sa ke l dwe m nan, pou dèt li yo ka peye. Lè sèvant lan tande sa, li mete ajenou nan pye wa a, li di, Pa, padone m, ban m yon ti chans, pran pasyans avè m, mwen va peye w tout sa ke m dwe w. E fason ke li t ap jemi, li t ap plenyen nan pye mastè a, ebyen mastè a te di, padone l, li pran pitye pou li, li padone l, li padone dèt li yo. Ebyen, menm sèvant sa a, lè l pran deyò pou li, li pran lari pou li, aprè yo fin padone dèt li, li rankontre yon lòt sèvant ki te dwe l. Li mete men anba kòlèt sèvant lan, kote l ap di, Peye m, peye m sa w dwe m nan. E sèvant lan te di l menm bagay la, Pran pasyans pou mwen, mwen va peye w tout sa ke m dwe w. Men li menm, li pa t menm jan avèk mastè a, kè l te andisi. Li pran sèvant sa a, li mete l nan prizon. Li di, lè w va peye dèt yo, lè sa w a va lage. Ebyen, istwa sa a, se pou ou menm pou w kapab konprann ke mastè a, se Jezikri de Nazarèt. Se Bondye ki nan syèl la, ki te deside pou l te bay sèl pitit gason l lan, ki se Jezikri de Nazarèt, kòm etan ranson pou tout dèt ou yo anvè li menm. Paske le salaire du péché c'est la mort. Ou pat sipoze la, m pat sipoze la pou sa ke nou fè. Konbyen fwa nou mande padon epi Jezi parèt avèk tout les marques pou l montre Bondye ke ces dettes ont déjà été payées, alors il faut les pardonner. Epi ou menm, ou gon frè w ki fè yon bagay, moun sa mouri deja, li nan kè w. Ebyen, jodi a, nou vin di w ke pou w avanse nan prezans Bondye, ou bezwen delibere kè w. Pou Bondye tande w k ap priye pou moun, ou bezwen delibere kè w. Ou pa ka priye pou moun pou kenbe moun nan kè. Mwen menm m ap mande nou priye pou mwen. Pou kèlkelanswa nan sikonstans ke m ta panse ke m te kapab ap vin priye pou nou, epi mwen pa al mete m ajou, mwen pa mete m ajou, epi m ap priye pou moun, kèlkelanswa moun k ap tande, k ap tande priyè sa a maten an, ki konnen Sè Michèl, e ke Sè Michèl te fè w yon bagay, mwen mande w padon. Padone m, retire m nan kè w. E mwen menm mwen retire w nan kè m si w ta gon bagay ou te fè m pèsonèlman. Paske mwa reyinyon k gen pou l fèt nan wayòm selès la fò m la. Fò m la. Ou konn tande moun k ap achte vip tikè paske gon bagay ki gen pou l fèt on kote e yo pa vle rate sa. Moun nan prefere pase on kat de kredi paske l di l p ap rate lokazyon. Donc c'est moi, je ne veux pas rater l'occasion de voir mon Créateur, celui qui m'avait créé à son image par amour. Je ne veux pas rater cette occasion. Alò, retire m nan kè w, kite m retire w nan kè m. Paske pa gen anyen m ka fè avè w. Gen moun, franchman, si moun yo kenbe nan kè yo, se te lajan labank, moun sa t ap rich. Nenpòt ti bagay, moun nan ògeye. Ògèy ou ka fè w pèdi wayòm syèl la. Ou fache pou tout bagay. Ou te ka fache, m te ka konprann, men pou w ap carry on, pou kenbe bagay sa nan kè w pou tout tan gen tan. Kòmsi se ou menm ki gen lotorite sou le pardon, men se Jésus-Christ de Nazareth qui avait payé le prix de tes péchés ki fè ou menm ou ka la toujou, men nòmalman ou te sipoze mouri, paske le prix du péché c'est la mort. Men Bondye fè nou gras. Maten an mwen vin eksplike w istwa wa a ansanm a sèvant lan, istwa sèvant lan ak sèvant lan, pou nou menm pou nou ka pran konsyans ke fason ke nou ap trete frè ak sè nou yo, li pa fè sans. Paske nou tout, nou gon grenn zanno ka òfèv. Sa vle di nou tout nou se pechè. E si lanmou Bondye pa t renouvle pou nou chak maten, Franchman nou pa te la. Li pa tap menm kite nou leve se sa fè m toujou di se yon privilèj lè w reveye. Kit ou te malad kit ou pat malad, kit ou te ap ou te nan yon machin ou tap respire, depi w ka reflechi jiskaprezan, leve men w anlè pou resevwa Jezikri de Nazarèt nan vi w kòm etan sovè pèsonèl ou paske se dènye moman an. Ou pa ta vle mouri si w pa gentan resevwa Jezi. Paske se li ki stamp pou lavi w. Se li ki sèl so ki nan paspò lavi w pou w kapab antre nan wayòm syèl la, pou w al rankontre sila ki te kreye w la. Alò pou yon moun ta di w, pou jan lavi di sou latè, se sèl vi sa ki te egziste. Donk on t'avait créé juste pour venir souffrir, pa gon lòt bagay ankò, e w vle aksepte l, Ou vle aksepte se yon Big Bang Theory ki fè nou, epi jiskaprezan lasyans pa ka refòmile l, latè pa ka janm sekwe tèt li ankò pou l fè Big Bang Theory sa a. Anpil nan nou vle kwè nan ti chèn, anpil nan nou vle kwè nan kristal, nan bag ki nan men nou, nan yon bagay, nan yon priyè yon moun ba nou, men celui qui a créé la terre et tout ce qu'elle renferme, jiskaprezan nou vle inyore l, nou pa vle tande pale de li, nou vle di se yon istwa, se yon fab. De La Fontaine. Jodi a se pale n ap pale w de kè w, se pale n ap pale de storage ou gen lakay ou, se chanm kay sa w genyen, tout moun nan fanmi w, gen moun ki fache a manman yo, yo pa janm rele manman yo, gen moun ki fache a papa yo, gen moun ki fache a sè yo, frè yo, yo pa janm an amoni avèk frè a ni sè a. Epi w ap priye Bondye? Ou vle pou Bondye konprann ou? Pa kont, Bondye kite dè egzanp pou l montre w ke li menm li padone w dè bagay ke ou menm ou fè, ke w gon grenn zanno lakay li, e chak jou ou leve w fè yon bagay diferan pou renouvle l, men li menm chak fwa w mande l padon, depi w vin devan l, li padone w, Kòman w fè pa ka padone frè w la ak sè w la? Gen nan nou, nou ka mouri avèk yon pawòl sou kè nou. Nou ka mouri a yon sitiyasyon nan kè nou, nan panse nou. Nou ka mouri a dèy de moun nan kè nou, paske nou pa deside padone. Le pardon est nécessaire. Le pardon est nécessaire pou moun ki di y ap sèvi Jezikri de Nazarèt, ke yo se moun k ap swiv li. Konnen ke lè nou pa padone, kè nou vin lou. Lavi ou vin lou. Gen de bagay w ap eseye fè, epi w wè se bak w ap fè. Bak w ap fè. Paske ou travay di vre pou ta rive, men sa k rive, tout benediksyon yo ret kanpe. Yo bloke. Ou poko janm pral non stad epi pa gen plas ankò epi w on liy moun ki ret kanpe. Sa se benediksyon yo ki nan wout ki pa ka antre paske pòt kè w gen anbouteyaj de moun ke w kenbe w pa vle padone. Men lè nou padone, nou jwenn lapè, nou jwenn gerizon, nou jwenn libète. E se sa ki pi bon an, ou jwenn libète. Ou jwenn libète nan Kris la, nan Jezikri de Nazarèt. Nan Efezyen 4, 32, li di se pou nou aji byen youn ak lòt. Gen kè sansib epi padone youn lòt, menm jan Bondye te padone nou nan Kris la. Nan Kolosyen 3, 13, li di, sipòte youn lòt epi padone youn lòt si youn gen yon plent kont yon lòt, menm jan Seyè a te padone w. Se konsa w sipoze padone. Ebyen jodi a m vin fè priyè sa ansanm avèk ou pou tèt pa m, pou tèt pitit mwen, pou manman m, pou papa m, pou frè m, pou sè m, pou mes frères et sœurs en Christ, pou mes frères de la puissance cachée de la prière, pou mes sœurs de la puissance cachée de la prière, pou tout moun ki ap tande ribrik biblik. Papa nou ki nan syèl la, mèsi pou lanmou w ak mizerikòd ou. Ou genyen pou nou chak jou. Ou padone nou anpil fwa, menm lè nou pa merite sa. Ebyen, n ap mande w jodi sila pou ede nou genyen yon kè ki pare pou padone moun ki fè nou mal. Retire tout rankin, rayisman, anmè. Retire tout sa yo, Senyè, ki nan kè nou. Ranpli nou ak lanmou, ak lapè, avèk gras ou, avèk padon, avèk mizerikòd. Ban nou fòs pou nou padone, menm lè sa difisil. Menm jan Jezi te padone nou sou kwa a, nan bwa, sou bwa Kalvè. Nan non Jezi ki vivan an, nou priye w konsa, Papa. Nou priye w konsa, Bondye. Amèn. Frè m ak sè m yo, ke Bondye beni w. Ke Bondye delibere kè w. Ke Bondye chanje storage sa ou gen nan vi w, w ap mete tout moun ki fè w sa k pa sa, nan travay ou, nan fwaye w, sou chemen w. Ke Bondye delivre w avèk kè sa, lave w avèk le sang de Jésus pou l pirifye kè sa, ba w yon kè nouvo. Panse pou ou maten an, padon pa chanje pase a, men li ouvri pòt pou yon avni ki plen lapè, benediksyon, gras Bondye. Ke Bondye beni w, ke Bondye gade w. Se te sè w, Sè Michelle, sou ribrik biblik.